poze tèt ou kesyon? Mesye m poko janm wè yon peyi bay dirijan sangwen konsa non ke ekip sa yo kap dirije peyi a. Se premye fwa m wè peyi ap ponn jan de sankoutcha sa yo wi mèt la. Serye. Ou bon map di w yon bagay, map di w yon bagay m pral kite nou pale. Ou wè si m ta gen pouvwa, m tap fon fouy sou mesye dam nan gouvènman yo. Fon fouy. M tap kòmanse pa mesye yo, m fè yo retire tenis yo, retire chosèt yo. Pou m fè yon 3 minit rete pou m wè sa ki dega k ap gen. Kòman sa? Pou m pran konbyen, pou m wè kijan, ki defile mouch. Kòman yo fèt? Paske mèt la, ekoute, depi w wè machin yon nèg, ou wè soulye yon nèg, ou pa bezwen mande l fè l wè slip li non. Ou pa t wè depite a k te bade anba a, a pantalon blan sou li a? Li pa espre l te fè non. On tchaka l fin manje. Epi la l fè on gwo pete, epi tchaka a vide. Sa ka rive. Donk, m ap mande mwen, èske otorite sa yo konn met slip blan? Guerrier, peyi a santi mèt la. M ap mande si s on giyon k sou peyi a. Si s on devenn, bon m priye jiskaske m bouke, m elas. Lè kote se pa pil fatra, podyab malere a fè anpil efò, kouman rele nèg CNE a, ki nan tèt CNE a? Li konn pale politik tou wi. Ah, gwo, nèg gwo vwa. Kenton Louis. Kenton Louis. Kenton Louis. M wè de tanzantan, li fon CNE lakay ou. Li mèt fin retire l jodi an. Men Gary, ou poko pase lè ou fèk retire yon fatra? Malgre vit machin ou moute, pi sant lan anvi endispoze w. Mesye pou mesye kite fen dane pase yo pa pentire yon ti kay nan blòk areya palè a pou kèk grenn malere. M ta anvi fon fouy sou mesye sa yo, m ta pral 3 kote. Si yo met chemizèt, m t ap verifye èske se chemizèt blan. Epi m t ap fè yo vire lanvè a pou mwen, pou m jete yon koudèy. Si yo mete slip, si e slip blan, m t ap mande yo rann mwen sèvis, vire l pou mwen. M t ap gade kole chemiz nèg yo. M ap enterese tou pou m ta fè yon 3 minit bò anba zèsèl mesye yo pou m wè kisa k ap degaje. Paske m poko janm wè otorite sangwen nan eta sa a. E m ta prale nan medam yo. Ayayay! M t ap verifye èske se soutyen nwa sèlman yo mete. Men si yo mete soutyen lòt koulè, m t ap fè yo vire, vire pou mwen, pou m wè anba, anba, lanvè a. E m t ap mande yon moun verifye fouk! Ki sa k pase konsa? Kite rès la. Pierre Renel. Paske, si yon nèg salòp, li gen chans pou madanm li salòp. Mesye, mwen menm, Leyoganè de san, pou m dòmi nan yon chanm, depi m pa m pa pran spray la sou tèt kabann nan pou m spray chanm nan, m p ap ka dòmi. Mwen ta renmen wè ki chanm otorite m yo ap dòmi. Gen kèk bagay m gen kiryozite m ta renmen konnen. Pou nèg yo pa gon sansibilite pou lè imaj sa yo pral fè le tour sou rejim yo pou l pa revòlte konsyans yo. Nèg yo pa gen okenn nostalji de la jèn. Nou kite yon peyi santi nan eta sa. Nou kite yon pèp santi konsa. Nou kite yon peyi ap depafini konsa. Epi nou met linèt nwa nou, nou bare zye nou. Mesye, m anvi wè chosèt nou, m anvi verifye, m anvi verifye, m anvi verifye. Malerezman, m pa gen otorite pou m ta fè yon fouy sou nou.